Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote misye ap esplike Prepre kote yo te manke mouri dènyeman lè li te vire do l, li te kite yo, ke li te dwe tou disparèt avèk yo. Ebyen misye di nèg yo l pa t ka fè l konsa paske nèg yo t ap mare pye li. Ebyen nèg yo di kòm ou konnen nou pa lach nou te pouse espri sa kèk bon zoklo men misye te atake nou, nou te oblije lage pye nou. Ebyen Prepre di ebyen jodi a mwen pral ba nou pouvwa a. Ebyen jan n ap gade a la misye pral bay nèg yo pouvwa a la. Ebyen se 2 bag misye pral bay nèg yo. Li bay chak nèg yon bag. Ebyen pwoblèm ki pral pase, misye pral di nèg yo, lè yo rive ya met, pou yo mete bag la nan pòch yo, ebyen lè yo rive ya mete l nan men goch yo. Ebyen se youn nan pi gwo pwoblèm ki te ka pase. Paske si w bay nèg la yon pwen pou l jere tèt li, pwen an dwe efektif sou le chan. Ou pa oblije di l lè l rive lakay li. Ebyen nèg yo yo menm, yo fè jan Prepre di yo a, yo mete bag la nan pòch yo vre, epi y ap mache. Ebyen se konsa sou wout yo, yo jwenn ak ti jwè a ki vin ba yo pawòl, kote misye vin di yo ke baz Panda deside fè lapè. Ebyen nèg yo di yo pa nan istwa lapè, se bal y ap pete sou Panda, yo pa nan kesyon sa. Ebyen nèg yo menm rive akize misye èske l pa ta nan klan nèg yo kounya ki fè l ap pale konsa. Ebyen nèg yo dekouvri misye gen zam sou li. Ebyen nèg yo kòmanse frape misye ap di misye pou l bay zam lan, misye pa bay zam lan. Ebyen nou pral wè kote Prepre ta sanble touye Keke. Lè m di l touye Keke se parapò a jan l te bay nèg yo pwen an, li pa byen ba yo pwen an. Ebyen difèt ke bag la se te nan pòch li potko nan dwèt nèg yo, ebyen nèg yo poko blende. Ebyen nèg yo pa panse a sa nan lite li te pou pran zam lan nan men piti a, ebyen plizyè bal pase ta sanble Keke bwè dlo bouch li. Ou menm ki ta renmen konnen èske Keke bwè dlo bouch li vre, ebyen se ret branche pou pa pèdi sa k pral pase nan pwochèn epizòd la. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.